Ok, bonswa tout moun. De je w nan tèt ou. Anfas mwen, Mèt Tenten, yon komedyen, yon vedèt ki fè pale de Ti Rivyè Latibonit nan dènye moman yo anpil nan stil komedi ke li fè yo. Malerezman nou te genyen yon entèvyou an dirèk sou platfòm VP Flash Info ak li. Malerezman entènèt la li blo nou anpil, nou pa ka kite Mèt Tenten ale, ou pral regade entèvyou a an difere. Mèt Tenten kòman nou ye? Mwen kontan rankontre w e atravè platfòm VP Flash Info a nou pral pale. Moute mikwo w, kenbe mikwo w nan men w nan menm nivo avè m. Pa gen labòdè, m kontan rankontre w mèt. Ok, mwen menm tou mwen kontan, m kontan anpil, anpil, anpil. M kontan rankontre w e m kontan tout moun ki pral gade difizyon sa. E 1 2, kiyès Mèt Tenten ye, kote misye sòti, e depi kilè l ap fè komedi? E Mèt Tenten, bon non Mèt Tenten se Faustin Bien-Aimé. Misye fèt Desalin, twazyèm seksyon de Desalin. Li men li grandi Petite Rivière de l'Artibonite. Mèt Tenten ap fè komedi yon bon moman, men apati de 2020, Mèt Tenten chwazi komèsyalize komedi li. Mèt Tenten te konn fè komedi nan yon klèb ki se RLH, Révélation des Lettres Haïtiennes. Men kounya, se yon lòt bagay. RLH, m kwè sa li pran nesans nan lise Henri Christophe, non? Wi, nan lise Henri Christophe, se yon ansanm de jèn gason ki te met tèt yo ansanm pou remoute ou rehose kesyon lèt la, sitou nan komin nan. E tankou Josué ki ap fè yon bagay kolosal nan Pòtoprens, tankou de aplikasyon, tankou My Collect, Vogat, yon kote yon aplikasyon moun ka al vann mizik ou. E donk, se yon gwo jèn gason, se anpil ki te met tèt nou ansanm jis pou nou te evolye. Ok, so ap eseye gade pou pèmèt ke moun yo konnen nan ki ane e ki premye èv ke ou te genyen lè ou te fèk kòmanse nan RLH, èske se ou ki te ekri oubyen se te gwoup la ki te ekri e premye èv ke nou te genyen an? E nan RLH, mwen te konn ekri pati komedi, men nou pa t sèlman fè komedi, se pa t teyat sèlman, te konn gen deklamasyon, tankou gen yon lòt moun k ap evolye sitou nan lodyans, ki se Malaba Pitit Plim, ki ap evolye nan komin nan, misye se te pitit RLH li ye. Donk, pati komedi a, mwen m te responsab li, se mwen ki te konn ekri. Ou gen yon tèks ki te fè anpil aktyalite, e kote yon moun ki mouri, ki nan yon sèkèy, yo enfòme l ke yo pral pase Savyen avè l, li sèmante l, di l pa pral, li p ap pase Savyen, e ki kote ou te jwenn enspirasyon sa a? E se pa rapò avèk ensekirite ki te genyen nan komin nan, epi m vin ap reflechi, m di kèt, pou m fè tout moun konnen reyèlman komin nan gen yon pwoblèm ensekirite, sitou nan premye seksyon ki se Savyen. Ki, kòman m ka fè sa? Epi m eseye imajine m, epi m ekri tèks la nan fason an pou m moutre tout moun frape, tout kouch frape de ensekirite sa a, ata menm moun ki mouri deja leve fè konnen ke l p ap pase Savyen. Kisa fidbak yo te ye apre tèks sa a? Sitou nou te konnen zòn nan te gen anpil danje sou li. Ou deside pale de zòn nan atravè yon filozofi. Kijan fidbak yo te rive? E se tèks sa tou ki pral fè m antre pi fon nan sa yo rele komedi a, e fè komedi a yon lòt fason tou, paske fidbak yo te trè pozitif pa rapò avèk jan, fason mesaj la te veyikile a. E malgre gen moun ki t ap fè m pè, men m te kontinye paske m gen yon rèv e m wè kapasite m tou, e gen anpil lòt moun ki te ankouraje m tou, epi n ap travay. Sa pa yon peche. Lòt tèks ki vini aprè a, ou eseye donk gade tout geto yo, oubyen yo rele moun sa yo des opprimés mal orientés ki gen zam, ou eseye gade yo atravè filozofi ke ou degaje nan tèks ou yo. Ok, m pa sèlman rete nan kesyon ensekirite a atravè komin nan epi m ale pi lwen. Kounye a la, m nasyonalize kesyon ensekirite a, kote m touche tout lòt moun nou k ap di ki se bandi oubyen tout lòt moun ki egziste yo, sitou an Ayiti, fè dyaspora entènasyonal la konprann byen e sa ke y ap wè a e fè tout lòt moun tande l e rann sa k ap pase a toujou vivan atravè tèks sa a, ki tèks sa a p ap janm mouri. E a chak fwa yon moun ap gade tèks sa a, l ap sonje nan epòk tèks sa a te ekri a, men ki sa k t ap pase nan peyi a, men ki filozofi komedyen sa a te vle fè pase nan moman ke l te ekri tèks sa a. Lansanm tèks ou yo gade anpil.